Bonswa, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou anfòm? Tout fanatik Blonde, fanatik Valiby, èske nou anfòm? E jodi a m tounen yon lòt videyo pou nou. E paske jodi a la, e m vin di nou yon bagay, so nou konnen fòk mwen mete nou okouran tou, tout fanatik yo. E m gen pou m al Ayiti, men e m di Blouna pou l al Ayiti avè m. Men pa rapò avèk sa Blouna wè e fanatik yo ap kite nan kòmantè yo, fanatik e pa rapò avèk sa Blouna ap wè sou rezo sosyo yo, e jan peyi a ye, jan Ayiti ye, Blouna di m. Ni ou menm prale monchè. Hein? Ni ou menm ou pa prale. Kòman m pa prale a? Ou pa ka desann. Sa fè m pa ka desann? Ou pa wè yo bloke, kòman ou pral rive Okay? Kòman m pral rive Okay? Yo bloke wout la, ou pa ka pase monchè. Se poze w la tande. Non, non, tande, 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 m pa ta prale. Kounye a m ap tann bagay la frèt pou m ale. Konprann? Men li pa p rete konsa, bagay la pa p rete konsa, fò konn sa. Wi, men ou di ou gen pou ale. Wi, m gen pou m ale. Men ou pa di kilè, ou ka panse kounye a ou prale monchè. Non, m pa di kilè, men m di m gen pou m ale, m di w nou prale. Men ou menm ou pè. Non, kounye a la m pa prale. Men m vle w di fanatik yo poukisa w pè al Ayiti. Kon poukisa m pè si ou konnen, tout moun konnen. M pa konnen. Si se yo menm ki di pou m pa ale. Kòman, kisa w Se fanatik yo menm ki di. Retire sa nan tèt ou, poukisa w pral desann Ayiti avèk Blouna? Ou pa konnen Ayiti kounye a pa bon kou nan moman sa. Kite Ayiti chanje pou vin avè nou tala. E sa yo toujou di m. Men ok, daprè ou menm. Yo toujou di depi lè m ale yo pral kidnape m. Ebyen. Yo pral kidnape w? Depi kounye a m pa prale. Ou pa ka met sa nan tèt ou. Kòman m pa mete tout sa, tout ka rive monchè. Kòman yo pral kidnape w la? Oh. Oh. Yo ka panse m gen kòb. M pa gen kòb non. M pa gen kòb non. Moun pòv, zewo. M pa gen kòb non. Louna di, ou pòv Louna? Anpil, anpil. Eh wi. Mucho. M pa gen kòb, zewo kòb, zewo, zewo. Eh, nou tande, Louna di se yon moun pòv li ye, li pa gen kòb. Wi, moun pòv, malerèz. Malerèz? Wi, pòv, pòv, wi, pòv, pòv. Sa k nan pòch ou la? Kote? Anyen, zewo. Zewo? Zewo. Sèl bote. Ok, ki manje Ayiti ou pi renmen, Blouna? Hein, ki manje ou pi renmen? Ki manje m pi renmen? Mwen renmen tout manje nèt, men sa m plis, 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 plis pi renmen, se diri blan sòs pwa legim. Ok, an m di w, lè peyi, lè Ayiti bon, lè Ayiti stab, pa gen pwoblèm ankò, e lè m al Ayiti avè w, ki kote ou ta renmen mennen w an premye pou al konnen Ayiti? Ki kote ou ta renmen konnen nan Ayiti an premye? Pou m fè foto? Non, m pa konnen. Ki kote ou ta renmen al anvan? Non, m ta renmen ale yon kote ki pi, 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 pi bèl pou m fè anpil foto. Ki kote? Okap, m kwè. Paske. Poukisa Okap ou vle al anvan? Paske Okap m wè anpil bèl kote. M pa ko konnen yon lòt. Okap, e Pòtoprens, ou pa renmen Pòtoprens? M pa wè anyen bèl la non. Moun yo pa ko poste anyen. Kòman yo pa ko poste a? Oh, yo poste anyen. Sa vle di. Yo pa ko poste. Non, m konn sa k fè w di sa, se paske. Non, sou Facebook yo poste de kote m wè ki gen anpil bèl ti bagay. Gonayiv epi Okap. Epi gen Okay tou, m wè kèk foto, men e pa anpil. Kòman? Lakay mwen? Okay bèl wi. Lakay mwen bèl wi. Non, m di w foto mwen, m pa konnen ou ka pale paske se lakay ou. Men m pa ka konnen, m pa janm ale la. M bezwen konnen ak vizaj mwen. Ban m di w yon bagay. Men moun yo poste foto Okap plis sou Facebook, epi m pa konnen, se ou menm pou yo di m. Gen yon bagay pou konnen Blonde, tande. Ayiti se yon bèl peyi li ye. Ayiti se yon bèl peyi, ou konprann? Ayiti se yon bèl peyi, toujou gen touris ki konn al ladan al vizite. Anpil bèl kote, men pou le moman, w ap toujou wè se vye bagay, se kòmsi se vye imaj y ap poste sou rezo sosyo de Ayiti. Ou konprann sa m di w lan? Paske pou le moman peyi a an pwoblèm, peyi a gen pwoblèm, e gen anpil moun k ap fè kòmsi dezòd, y ap revandike dwa yo. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di yo plis poste kote ki lèd an Ayiti yo, olye ke yo montre w kote ki bèl yo. Men kòmsi jan w ap gade Ayiti sou rezo a, li pa konsa vre. Ebyen m bezwen al gade. Sa vle di pou w wè si Ayiti bèl, se ale pou w al ladan l, pou w al wè kijan Ayiti ye. Wi, men kounye a la m pa ka ale frè m. M konprann, m konprann. Sa vle di mwen m vle fè w konprann sa w ap wè sou rezo yo se pa sa l ye. Konprann? Men e nou menm ki poste wi. E se m ap bon. E nou menm ki poste, non, nou menm, e pa nou menm non. Kòman nou menm, e pa nou menm? Kote m ye la, kote m ye la? Nou menm di Ayisyen. Non, ban m di w, paske ban m di w, tande, gen jounalis k ap bay, k ap fè repòtaj, k ap bay nouvèl. Non, e pa jounalis, moun yo ki poste sou Facebook. Epi moun sa yo, e jounalis yo ye, moun k ap. Ki jounalis? Moun sa yo k ap fè ti bay videyo, e jounalis, men jounalis yo ye. Ti jounalis foulay? Kòman ti jounalis foulay la? Kòman jounalis? Non, y ap bay nouvèl. Ti jounalis foulay, ki jounal yo bay? Manti yo fè sèlman. Non, m la m di w jounalis la pou Non, lè ou di jounalis pou mwen gwo jounalis, non, m pa pale w. Verite, e pa ti foulay jounalis k ap bay manti, k ap fè. Non, lè m ap pale de jounalis, m pa pale w de gran jounalis Ayiti yo, non, m pa pale w de gran jounalis sa yo, non. Men egzanp, moun k ap fè ti videyo, k ap bay repòtaj, k ap di, a, men sa k ap pase Ayiti, ti videyo. Mwen la jounalis. jounalis tou nan yon sans. Ou pa konprann? Gade pwoblèm, mesye. Non, m konnen w pa dakò a sa, m konprann sa m di an. M konprann sa w di a. Men tout sa ladan l. M konprann. Eskize m patwon, m pa t konnen. Kòman w pa t konnen? Blouna, Blouna pa dakò m rele moun k ap bay ti nouvèl sou Facebook yo jounalis. Paske gen anpil e manti yo bay monchè. Non, m konnen. Wi. Kijan w fè konnen yo bay manti? Paske manti yo bay. E se Blouna. E manti. Chaje. E manti yo bay. Blouna yo manti yo bay. Wi, gen anpil kè sou koulè yo wè. Yo ap bay fo nouvèl bagay sa yo. Non, gen k ap fè bòz. Gen k ap fè bòz. Ou konprann? Gen se bòz y ap fè. Men yo fè bon bòz lèd. Kòman bòz lèd la? Y ap fè bòz pou yo gen. Depi lè yo fè manti sou entènèt, moun yo pral moute sou ou la, e ou k ap kaka. Yo pral moute sou ou, pral vin lèd. Kòman y ap lèd la? Kòman? Tout moun pral konnen, wè, men mesye ki t ap bay manti sou entènèt pou yo fè views bagay se, se, se. Wi, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. L ap lèd, se vre, l ap lèd, l ap lèd. M konprann. E pou sa m di, si nou prese fè jounalis, al chache konnen bagay si se vre, apre sa pou nou poste. Ah, non, mwen. Egzakteman. Nou tande? Paske m toujou gade nouvèl, depi lè se manti m pral pase, m p ap bay menm like non. Men, bon m di w, pouki, ou toujou, ou menm poukisa, m ta renmen konnen tou, poukisa ou toujou ap fè jounal, ou toujou fè nouvèl sou Ayiti? Paske lè m ouvè Facebook, se li menm ki parèt an premye. Pase, bon m di w, pase, depi Blouna wè jounal Ayiti, e li ki toujou di m men sa k ap pase, pase li leve avan m li menm. Pase mwen menm se yon nèg m pa dòmi bonè, li leve, Men depi lè m antre sou Facebook, se Ayiti ki parèt. Wi, pase. Gwoup yo, monchè. Non, paske ou rete ak yon Ayisyen. Kòman? Mwen menm. Men m pa chache anyen non. Ou pa chache anyen, men ou rete avè m, depi m antre nan Facebook, li tou voye w Ayiti. Li tou voye w Ayiti. Wi. Gade pwoblèm, mesye. Ah, li konnen m Ayisyen, li tou di e Ayiti pou al gade, nouvèl Ayiti pou gade. Ah bon. Nou konprann? Èske pa vre, fanatik yo? Depi l leve, l al gad nouvèl. Men, swa l al tonbe sou Bob se sou Louko, sou Theriel Thelus, oubyen sou yon lòt gwo jounalis k ap fè bèl nouvèl Ayiti, bèl bagay yo, nou konprann sa m di w la, k ap bay bon nouvèl. L al tonbe sou yo, e li k pou reveye m pou l di m sa k pase. Wi, men m gade, m renmen gade bèl nouvèl, monchè, e pa ti foulè k ap fè nouvèl non. M konnen, men chak fwa l tonbe sou yo, paske m se yon Ayisyen. Ou konprann sa m di w la? Ebyen telefòn nan konnen. Ou wè telefòn ou an, li tou depwograme, li pa sou Brezil ankò, li sou Ayiti. Men pou Meksik pou li te ye la m achte l. Li pa ka pou Meksik, m pa Meksiken. Men la m achte l. Non wi, ou achte telefòn nan Meksik, men m pa Meksiken. Li tou al Ayiti. Ay, pwoblèm, mesye o. Ou pa moun serye non, monchè. Ey. Mesye. Nèg moun nan k ap di m pa moun serye. Gade, ou pa gen kesyon ankò? Non, m p ap poze w kesyon, non. Paske m te bezwen, paske m te bezwen konnen lè w al Ayiti ki kote w prale, ki kote pou m mennen w. Ou konprann? Men ou gentan di m se Okap ou prale anvan. Ok, pa gen pwoblèm. Men kòman m pral konnen si m pa konnen anyen? Se ou menm pou mennen m. M ap mennen w. Kote w prale, mwen, e la m prale, monchè. Malgre m pa ko konn Okap tou, non. M pa ko janm al Okap. Men, ou di konsa, lè nou prale, n ap rele yon zanmi nou ki konn Okap byen, ki Ayiti, ki pou mennen nou Okap. Ou di konsa, lè m rive, premye kote m prale se Okap. Men si m pa konn menm desann, menm moute. Non, e ou ki di w pral la. Ebyen, Ebyen, non, kote w prale la m prale paske m pa konn anyen. Si w kite m nan èpòt la, e la m ap rete. M p ap fè yon pa. E la m ap rete. M pa konnen. Si m ta rive Ayiti avan w m kite w nan èpòt la m ale, sa w t ap fè? E la m ap rete. W ap rete nan èpòt la? Wi, la. Jis pou lè yo voye m tounen Brezil, m p ap fè yon pa. Kòman sa? Kòm m pral soti. E si yon lòt moun vin di pou nou ale, m ap mennen w kot Valiby ye, sa w ap fè? M di m pa konnen, m pa prale. Poukisa w pa ta prale? M di m pa prale, m ap rete la. Wi, depi lè pou lè yo bezwen, yo pral di ann ale, m ap retounen nan peyi m, m di ebyen ann ale. E vre? Wi. Yo t ap fè w ret Ayiti, wi. Ou t ap ret Ayiti, wi. Nan ki kote? Ou t ap rete nan anbasad Brezil? Epi m t ap rete nan èpòt la pou toutan? E la m t ap viv? Chaje. Gade pwoblèm pou mesye. Nou tann, nou wè jan Blouna ye? Ki bò m t ap rete? M pa konnen. Si m pa gen moun la, si m pa konn moun, ki bò m t ap rete? Nan èpòt la? Nenpòt fanatik t ap wè, y ap di, a Blouna, ann ale, ann ale. Non, monchè, bagay la pa fasil konsa non. Kòman sa? Moun nan pral di ann ale, ann ale, epi m prale. Non, m konnen ou pa t ap fè sa. Oh, oh. Non, m pa t ap janm fè yon bagay konsa tou. M pa konnen, kounye a la m sispèk. Ou sispèk kisa? Sa ou ap di la. Depi lè bouch pale, e nan kè l soti. Non, e pa vre. E pa vre fanatik mwen yo. Mwen yo, wi, e pa nou yo non, mwen yo. Nou tande tout sa Blouna di, nou tande tout sa m di, ok? E n ap tann nou nan kòmantè yo, tande? M ap mande fanatik mwen yo, paske depi lè di fanatik nou yo, yo pral dakò avè w. Men m ap mande mwen yo pou yo di wi, Blouna e verite. Ok. Tout sa ki soti nan bouch ou e nan kè l soti anvan. Bizou, babay. Anpil love pou nou. E kite kòmantè pou nou, ok? M swete ke nou renmen video a epi nou pataje. Moun ki poko abone, abone paj la. Epi pataje video a. Bizou. Kite like pou nou epi kite anpil kè, anpil kè, anpil kè. Bye. Bizou pou nou, renmen nou anpil. Bye.